ti pwoblèm. Mwen, m pa deranje nou nan pawòl nou? Non. Shit. E èske n pa wè yon ti demwazèl pase la avèk yon ti rad blan sou li, e avèk yon ti valiz nwa nan do l, silvouplè? Avè nou toulède, mesye, ban nou toulède la, mesye. Ki swadizan ti demwazèl, yon ti demwazèl avèk yon ti demwazèl kout. Avèk yon ti. M te wè l wi. Kote w wè l fè? E pa l la. E li. Sa yon machin m wè la, mesye. Bon chyen, mesye. Moun nan konbinezon an, bon chyen. Kòm gen anpil pase la, swiv wout la toujou. Swiv wout la toujou, tande. Misye wè fanm, moun pa janm ka gen kontwòl fanm. Fanm pa chita, wè, koze sa mande fòm chita, nou e la pou m chita sou tab. Nou chita la pito. Patwon vini ou pa vini. Chita sou la. Mesye! Gade travay manzè. Men patwon sa genlè kòb sa genlè vòlè l vòlè yo menn ki fè l achte machin sa granm maten ba fanm sa. Sa l pral fout pèdi mwen m pa jwenn kote l fè non men. Kèèt! Patwon an mele. Si patwon pa t yon kòb li te vòlè, li pa t janm ka fin achte machin ba moun nan, kounya pou fanm nan fin pran machin nan, l ap mache pran pwonmennen a zanmi, kounya men pran rad nan lanmè, nan lanmè l ale. Al lòt gason, patwon menm ap mache bouske, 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 tonnè boule m m ap di patwon an sa. Ay lè patwon prèske rantre la fò l antre. Nèg swiv li yon moman la gentan pèdi m. Fanm sa genlè disparèt, li disparèt, li gen pwen disparèt. Paske di w fanm, lè yo lan kay yo pa gen zèl, kou yo lan lari yo pouse zèl. E vre, ansyen granmoun yo pa pale manti non. Hein, depi lè fin achte machin nan patwon pa ka jwenn enfeksyon li tap jwenn nan men l pa ka jwenn enfeksyon sa ankò. Hein, paske gen yon seri de enfeksyon vajinal li te konn ap jwenn. Yon enfeksyon devan nal, li pa jwenn okenn enfeksyon nan men patwon an, nan men vye fanm nan ankò. Hein? Men sa m ye la men? Sa m ye la? Gade men, gade kote l kite. Menm ti bagay sa l ap manje pran li kite. Li pa te ban m ladan l. Li pa te ban m ladan l non. Non, non. M pran pi fò pou li. M pran pi fò ladan l. Lè l vin di grangou, lè vagabon an fin pete fyèl li nan lanmè l ale a. La manje sa li te fè a. M swete bon ti krèm suiz. Li pa banm ladan li non. Li pa ka manyen m non. Vin mande pou kiyès ki manje yo. Lè sou fyèl mwen ap pase. Lè m grangou la m oblije bwè ti gout dlo. La sa e lanmè li te ye li tap bwè dlo sa. Bwè ti gout dlo m wè m gade si m ka fè jounen an. Gade tout djo li ret ladan men ni. M ap ba radòt wouj li pase yo men ret nan gode a. M pap bwè nan bò paw la non. Si m bwè ladan l, m ka toufe lanmou ladan l. M pap bwè ladan l. Ay lanmou gode. Lanmou gode. Bouch li dous. Bouch li dous. Si l ban m yon bagay, m pap di patwon an anyen non. Depi l ban m yon ti goute sa, m pap di patwon an anyen. Patwon ap mande m pou li, m ap di m pa konnen. Ay, jan m wè bouch li dous la, fout men l chape l tonbe. Li chape l tonbe, bouch la twò dous. E bon. Ban m soufle, soufle gou bouch la, pou l ka rete pi byen. Sa dous! M pa kwè w ap di patwon sa non. Ya li ka antann avè m, li ka antann la, se konnen mwen ki te la, mwen ki sèt pat la, li ka antann avè m. Koko, gade se de bèl gason ke nou ye. Mesye piti m sezi. Bon, pa kite se Sa nou gen, pou sa k fè nou sezi la? Epi swè sa, swè sa cheri yonn pa enterese m. Mwen menm, gade yo byen enterese m la. Yo pap depanse pou konbyen mete soti a kòm. E bon, sa m fè bòs la, li pa konn si m vin la non. Avè bòs la ou menm, ou nan bòs la li. Ey, wè de ti fi sa ou wè la? Nan m wè yo k ap fè pou mwen. Pa ban m. M tèlman sezi. Kounye a m di madanm nan konsa. Cheri, gade. Sa k pase la? Bay telefòn nan non, bay telefòn nan. Cheri, nan lari isit, moun pa veye bagay moun non. Ebyen nou an danje la wi. Oh non, nou pa bezwen pè. Kounya m di m ap rele lapolis, li pa dakò. Kounya m di konsa ebyen nou prale kounya n ale. Li pa vle al sove yo non. Mwen yo fè lòt bò a la. Men mwen ap vin pi pre nou wi. Ah bon, kife pou m pral tande sa ap di la. Men n ap tann ou la. M ap vin ba nou bò a la talè. Talè m ap vin ba nou. N ap tann ou laba. Kote pou ye? Tande pòt la fèmen. Pito m al wè. Kiyès sa? Men moun sa yo vrèman sou moun anpil. Ou ap frape pòt kay moun konsa, y ap koute w pou min. Si se vòlè, vòlè, m tande vòlè, vòlè, vòlè pa janm pa sou moun. Rete la ou menm. Vòlè pa janm pa sou moun isi a la. Si e, oh, patwon, patwon, antre non patwon, antre, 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 antre patwon. Antre, antre, antre. Men mwen patwon. Se konsa m montre w pale ak moun k ap frape pòt. Non patwon, si e vòlè patwon, e travay mwen m ap fè patwon. Si se yon vòlè k vin la patwon, e pou m kreve l mete l deyò patwon. Men se konsa ou montre w pale? Men patwon, pa gen sekirite nan kay la patwon, e konsa pou m pale. Si w mete w mòlòlò patwon, yo ka fè nenpòt zak sou ou la, yo ka vin la, yo kase kay la, y ale si yo pa jwenn nou, men sou kont mwen patwon. E konsa, e konsa travay la fèt patwon. Ou pa ban m zam, patwon. E avèk djòl mwen pou m pale, e djòl mwen ki zam mwen patwon. Epi djòl la. Sa fè w renmen karang nan patwon, ou pa ka pa renmen karang, karang pa w. Annie! Chérie! Chérie! Gadon zen mesye. A m vini m ap rele madanm mwen Eva. M antre twò ta jodi a. Chérie! Karang! Karang! Lèdi patwon! Gen pale w! Wi patwon! Depi maten m soti m nan lari. Men mwen patwon. Ou pa janm ban m bwa mare nan men w. Tout jounen w bwa mare nan men w. Si m te gen moun avè m la. Konsa, ban m fè w chita patwon. Kote w pral chita? Isi sa la patwon. Se mwen la mwen k siye yo. Talè, talè. Yon kesyon a poze. Wi poze m li non, m ap tande w patwon. Kot madanm ou? Ou menm pou m ta mande pou li patwon, pou sa m konn de madanm ou. Kiyès pou m mande pou li ankò Karang? Se ou menm ki te nan kay la ak madanm nan? Pale m non. Pito m retire linèt la pou m ka pale avè w. An palan de sa, kot Marisèn? Li pa vin travay jodi a? Ou konnen l gen yon maladi tèt fè mal patwon. Tèt fè mal la ka pran l. Pa m pa m wè l pa vin jodi a. Mwen menm patwon depi maten m pa ko pran anyen. Marisèn pa vini, m pa konn sa k pase l. Oswa li pran nan, kouman yo di bagay la, blokis. Blokis machin pa ka mache. E pwoblèm nan sa, e Marisèn pa konn rate yon jou non patwon. Bon men m vrèman sezi. Lè m sot nan chanm nan, lè m sot netwaye chanm ou a, chanm madam nan. M soti m al dèyè ti manje m met nan vant mwen, m pa jwenn anyen, men m konn Marisèn te la, ou konnen kay la anpil, fò w antre nan chanm sa, ou antre nan chanm sa, men m pa t ko vin la. Men m konnen l deyò ap fè travay, m pa jwenn li patwon, m pa konnen. Ou poko pran anyen depi maten? Pa gen pwoblèm. Gen balo, avanse. Men mwen patwon. Fon ti chita, fon ti chita. Bon patwon, talè ou pa t fè m chita patwon, kounye a w ap di m chita patwon. Fon ti chita. Se ou wè kò, vye nèg mwen ye. M konnen w p ap lage m nan tou. Non, oh, patwon. Ou p ap lage m nan tou. M pran bon mwen depi maten. Depi maten patwon anyen m pako pran. Bon si m te ka fann vant mwen ba w anndan m patwon m t ap fann li ba w. Limena sa yo, sa yo pa janm fè anyen k serye. Moun k ap pran limena patwon, lè nèg kraze m patwon. Se yon gwo siy wi. Yon gwo siy wi moun k ap pran limena. Ou genlè konn yon bagay ou pa vle di m wi. Patwon mwen menm wi. Haa patwon. Pou m ta konn yon bagay pou m pa ta di w sa patwon. Men m ta chen depase patwon. Pa gen pwoblèm ak sa. Wi patwon. Wi patwon, ay dola lajan vèt, lajan blan, lajan lòt bò. Lavi ka rann chanje. Men patwon sa menm pou m ta konn yon bagay pou m pa ta di l. M ap di l kanmenm, m ap di l kanmenm. Men de pa jodi a, m ap di patwon yon bagay kanmenm. M pral poze yon kesyon. M ap tande patwon. Kot madanm nan? Chè patwon, madanm nan, m te nan chanm nan, m t ap fè yon ti netwayaj. M te tande pòt la frape la. Genlè la zanmi l lan, zanmi l lan wè k konn vin la. Sa k rele Bwatou a. Bwatou dam wouj la. Zanmi l lan. Sa w di m la? Bwatou genlè li te vin la. Genlè l al fè yon ti flannen avè l. Shit! Fanm sa gen lontan l ap make m. Si l make w, lè balon an nan pye w, li poze w fè gòl. Ala m konnen w ap fè gòl kanmenm, patwon. M ta konn ki relasyon madanm mwen avèk fi k rele Natou a. M pa bay madanm mwen zanmi. Kòman l fè nan zanmitay? Hein? Kòman l fè nan zanmitay? M pa bay zanmi. Ou wè sitirans sa? Fò m koupe l nan men madanm. Koupe sèlman patwon. Bon menm mwen menm mwen menm e plimen m t ap plimen sitiyasyon sa mwen patwon. Pase bagay sa patwon. Talè, talè, talè. Kòman w di bagay la? Koupe sitiyasyon an patwon wi. Fò n tande w pale de plimen. Non tankou lè y ap deplimen poul. Poul patwon, e konsa. Wi, kontwole w ap pale. Konnen medam yo plen plim sou yo patwon. Fò deplimen yo patwon. Ok patwon. Menm si m renmen w anpil nan travay la, men kontwole jan w ap pale. M kalme, m met dlo nan diven m deja wi patwon. Men. Wi patwon. E, èske ou pa konn kot madanm mwen ale jodi? Patwon m pa ko konnen patwon, m pa ko konnen. E lè l vini m ap konnen. M pa ko konn kote l fè patwon. Patwon devan Bondye m pa wè kote l fè. Men ou konn travay nan kay la anpil. E mwen k la bon m konn mare se te la mwen k ap bale anndan kay la. Mwen k ap siye e bagay ou gen anndan an, vye kabann nan, mwen pousyè ta anvayi l, m t ap siye m pa konnen, m pa wè kote l fè. Ay di fi k rele Natou a. Wi, Bwatou, li k te frape pòt la. M tande vwa l. Ou konnen jan l ye? Sista! M tande l ap di sista, epi madanm ou rete konsa m tande kaka! Epi l voup li leve l soti men m tou antre m al fè travay mwen m pa t gentan wè anyen ankò. Talè, yon bagay m ap di w. Èske se pa ti dam wouj m konnen an? Enben patwon, bon m ba w non patwon men m di w li e sa k rele bwa tou a, ti dam wouj ki gen ti vwa e sista! Sa konn li tou Talè, talè. Wi. M sispèk, m kwè m raple m non mari l la wi. Ah, ou byen konn mari l la byen, ti nèg ki rele Fòstòp la. Fòstòp la? Wi. Fòktòp! M pa konn non yo, pa two bay ak manman yo ak papa yo. Kisa w vle m fè nan ka sa? Swa m elimine Fòktòp ak tout madanm li epi kite m viv ak madanm mwen, oubyen m fè yon afè avè l. Sa w vle m fè? Fòktòp pa nan madanm ou non, Fòktòp pa nan madanm, e madanm Fòktòp ki toujou ap vin la. Ou pa ka elimine Fòktòp bòs la. Depi lòt jou madanm mwen ap mande m mennen l soti pou mennen l nan pisin la, eben. Ay fout! Talè, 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 talè. Jan w sote la, ou genlè konn yon bagay.